Ey, bonjou, bonswa Ayitizen, nou espere w anfòm. Se emisyon Imaj e Son Lari a San Filtè ki antre lakay ou. Pa bliye abòne, like, pataje e n remèsye chak moun ki gentan pote patisipasyon yo. San pli tarde, ann gade e tande kòman sa te ye lan lari Pòtoprens. Sa n ap mande a jis. Se manman nou ki la. Manman nou. Nou pa ka bay gaz, mesye. Nou pa dwe bay gaz. Li bon pou nou. Se manman nou. Jodi a nou polisye paske nou te gon manman. Nou te nan faktori. Donk nou pa ka al mande, nou pa ka ba yo gaz. Non. André Michel wè, di l pa janm met pye sou metwo a, n ap boule machin li an. Si l met pye sou metwo a, sa n ap fè? N ap boule machin li an. Pou ki rezon? Paske li ta voye aba, aba Jovenel, kounye a li nan lèt la, l ap souse. Men e pa Jovenel ki sou pouvwa a. Non, men lè sa li ta voye aba Jovenel. Kounye a lèt la nan bouch li. Fò l ka ale aba André Michel, André Michel k ap kraze peyi a tout apèn. Se konsa sa te ye nan lari Pòtoprens, kote ouvriye faktori yo ki t ap mande ogmante pri salè yo. N ap kite peyi Dayiti, nou prale aletranje, presizeman nan peyi Almay, kote gen yon siklòn ki ravaje peyi sa anpil. Nou envite w vin gade e tande avèk nou. Les vitres de ce ferry qui volent en éclats, brisées sous la pression des vagues, et ses passagers qui tentent de se mettre à l'abri. Hier, la ville de Hambourg, dans le nord de l'Allemagne, a été balayée par la tempête Dudley. Avec des vents dépassant les 150 km/h, le trafic ferroviaire a été suspendu et les écoles fermées. De l'autre côté de la frontière en Pologne, là aussi les dégâts sont considérables. Des centaines de maisons ont été détruites et des arbres arrachés. On aurait dit que la maison s'effondrait, que des pierres tombaient du ciel. Ça n'a duré que quelques secondes. Tout ce que j'ai vu, ce sont des tourbillons. Après le nord de l'Europe, c'est au tour de la France d'être touchée par une tempête. Plusieurs départements des Hauts-de-France et de Normandie ont été placés en état d'alerte. N ap kite peyi Lalmay pou n vini pa bò lakay pa nou. E pandan n ap retounen, n ap di w pa bliye like, abòne e peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo n ap lage yo. E lè w fè sa, ou di nou travay n ap fè a bon e ou ede nou avanse. E si ou menm lè ou fin travay, ou pa gen yon kote pou al detant ou, pou relakse w, e pa bò lakay Izo se diferan. Wi, se diferan. Pisin sa w ap gade la, se la chèf Izo al detant li. Ou kapab remake ou wè non Izo make akote pisin nan. M envite w tande, gade avèk zye pa w. Nan fen videyo a, depi w wè ti tonton sa, ou konn kisa pou fè. Rete pou n di w mèsi pou pasyans avèk atansyon w. Babay ak tout moun. N ap kontre tout swit nan yon pwochen videyo sou chanèl sa, Haïti Zen, imaj e son san filtè.